e lòm kreye responsab, e lòm kreye avèk matirite, avèk lidèchip. Pyès moun pa kreye tankou yon ti van, kòm yon ti pay van ap pote ale, tankou yon ti bato k sou yon kannòt dlo voye l bò l vle. Non, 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 non. Lòm gen responsabilite, lidèchip, matirite. Èske nou la? Sa vle di ke Dye, li menm li mete Jezi, Jezi mouri, li bay posiblite pou n sove. Men fòk legliz La Réunion rekonèt sakrifis sa a e ba l valè pou n sove. Si se pa sa, si n rete n di m sove pa anyen m fè pou sa dja m sove, gade n ap antre nan lanfè san n pa rann kont. Èske nou la? Paske sove a li disponib. Men fòk ou fè sakrifis pa w la. Ebyen, nou te di, il faut donner votre aide pour la développement spirituel oubyen pour la croissance spirituelle. Sa di destine w, moun ou dwe ye nan Bondye a, ou gen pwòp patisipasyon pa w pou bay ladan l. Èske nou la? Se sa fè lòm kreye responsab. Èske nou la? Sa di ou gen matirite pou sa. E sa fè maten an nou pral antre nan sijè a boo. Pou nou antre e dan le sijè prensipal la. Gen yon bagay ki trè enpòtan fòk nou wè. Kisa l ye? Se la batay espirityèl. Èske nou la? M santi tout pouse m nan jou yo pou m pale avèk nou sou sa toujou. Se la batay espirityèl. Paske se youn nan bagay ke legliz pa konprann jounen jodi a k fè w wè legliz nan eta ke l ye a. Paske anpil moun antre anndan legliz se vre, men apèl yo pa afèmi. Yo konprann depi yo antre legliz dja yo antre, yo pa responsab anyen, yo pa gen kont a rann, yo ka viv jan yo vle paske yo la. Humm! Si se konsa nou chi, nou chire. Kisa nou vle fè w wè? Gen sa yo rele la bataille spirituelle. Batay espirityèl, gen anpil moun ki iwonize l, ki pa ba l valè. Men ou konn sa m renmen nan batay espirityèl? Kit ou rekonèt batay espirityèl ou nan batay espirityèl. Ou ba l valè w nan batay la. Ou pa rekonèt li w nan batay la. On sèl fason ou ka fè pou w pa nan batay espirityèl, pa kretyen. Èske n tande? Ou vle tande pale de li ou nan batay. Ou pa vle tande pale de li ou nan batay. Ou rekonèt li ou nan batay. Sèl fason ou ka pa nan batay, si w pa kretyen. E sa fè tout moun wè k la maten ki pa santi l nan yon konba, ou poko kretyen. Èske nou la? Ou poko kretyen. Paske depi w nan depi w se kretyen, depi w aksepte Jezi, li retire w nan wayòm tenèb la, li mete w nan wayòm de la limyè. Se sa fè Labib di nan 1 Pyè 5 vèsè 8, Rete sou prigad nou. Paske dyab la, lènmi nou an, tankou lyon ki move, k ap chache moun pou l devore. Ki moun l ap chache pou l devore? Moun ki sot nan mond tenèb la k vin nan mond de lalimyè. Èske nou la? Kòm definisyon, yo bay pou definisyon kisa yon batay espirityèl ye. C'est un conflit entre deux royaumes. Yon batay espirityèl se yon konfli ki genyen antre de wayòm. Sa di chak wayòm yo gen yon objektif. Men ki objektif yo? Se lòm ki nan mitan objektif la. Objektif Dye, li vle voye lòm dans le bonheur spirituel. Objektif Satan, li vle voye lòm al pa nan lanfè. Sa di kiyès ki nan mitan de objektif yo? Se lòm ki èt sansib la. Èske nou la? Sa di tou de wayòm yo ap goumen, men y ap goumen dèyè kiyès? Dèyè lòm. Men elas, si w pa rekonèt batay la. Èske nou la? Si w pa rekonèt batay la, ou pran nan, ou pran nan, ou si w pa gen estrateji pou batay, w ap pran. Si w pa gen estrateji pou batay, w ap pran, w ap pran kou. Ann ale, ann ale. Èske midye, frè Midye ap di batay espirityèl, se nan panse l l ap di oubyen èske l nan Labib? Ann ale nan Kolosyen premye vèsè 12 a 13. Èske le batay espirityèl se yon bagay ki biblik? Ann ale. Yon moun chache tèks sa byen rapid. Premye, vèsè 12 a 13. 12 a 13. Di konsa, avèk kè kontan, se pou nou di Papa a mèsi, li menm ki ban nou privilèj resevwa pòsyon pa nou nan eritaj Bondye sere pou tout moun pa l yo nan peyi limyè a. Fon ti kanpe la. Nan peyi? Limyè a. Wayòm de la. Kenbe sa toujou. Mèt ale nan vèsè 13 la. Li rache nou anba pouvwa fènwa, li fè nou rantre nan peyi kote Pitit li renmen anpil la wa. Bondye beni w. Li rache nou anba ki pouvwa? Ki pouvwa fènwa. Sa di mond tenèb la, kote n te ye oparavan. E sa istwa nan Efezyen 2. Autrefois nous étions tous morts par nos péchés. Sa di nou te anba kondanasyon peche a. Men Dye rache nou la. Kounye a, pliske l rache nou la, li mete nou nan wayòm de la limyè. Ebyen, enemi an l ap gwon, l ap gwonde. Li move maten, midi e swa pou l rann nou pa atenn objektif nou. Se sa k fè maten, midi e swa moun ap mouri nan mond lan, men yo pa janm resevwa Jezi. Yo gade sèlman sou kò a, ki se yon senp anvlòp. Men e nanm yo? E nanm yo? Òm de Dye a t ap pale maten, wi, nan kominote a, nou dwe ankouraje yo lè gen lanmò. Men mwen menm, lè m al nan yon veye konsa, mwen gen yon lapenn, wi, paske mwen gen tout kriye, kò pèdi, nanm pèdi, fanmi pèdi, epi e letènite? Èske nou la? Paske Satan se yon twonpè ke li ye. L ap twonpe limanite, l ap twonpe lòm, l ap distrè lòm. E jounen jodi a, youn nan pwoblèm ke nou genyen, anpil moun ki legliz, yo pa rekonèt si yo nan batay sa a. E anpil ki pa rekonèt yo nan batay sa a, yo gon pye sou kou yo, yo gon bra sou kou, k ap peze yo. Paske yo pa ka pwospere dan la spiritualité. Paske lidèchip la, responsabilite ke Bondye enkane anndan yo a, yo pa konsyan de sa. Si w gon timoun lakay ou li gen 1 an l fè yon dezòd, ou pa bat li. Paske w di l enkonsyan, l pa gen matirite. Men yon timoun 10, 15 an fè yon dezòd, w ap gade l nan je? W ap souri ba li? Sa k fè w p ap souri ba timoun 15 an? Paske l vin gen matirite, li konsyan. Èske w la? Li vin gen, li vin responsab de sa l fè a. Èske nou la? Paske lòm li menm, Dye li menm li kreye lòm avèk yon pakèt kapasite tankou de jeyan pou lòm kanpe. Se sa fè òm de Dye a t ap entwodui pou nou semèn pase. Nan Sòm 82 le vèsè 6, li di konsa li mete nou kòm yon ti Bondye. E si w ap gade nan Sòm 8, l ap di kiyès lòm ye pou w renmen l konsa, pou w ba l kreyasyon an. Paske Dye mete lòm, li kreye lòm pou lòm gran, pou lòm domine. E sa fè nan liv Jenèz la, w ap gade tout kontra, tout kondisyon Dye ap bay avèk Adan. Paske lòm pa yon senp òm san responsabilite. Èske nou la? Sa vle di ke w dwe responsab de lib ke w ye a. Gade moun ki bò kote w la, di, èske w konsyan w nan batay? Èske w konsyan w nan batay? Èske w konsyan w nan batay? Kòman w wè batay la? Kòman w ye nan batay la? W ap pran kou oubyen w ap bay kou? Èske w la avè l? Di, èske w konsyan w nan batay? Kòman w wè batay la? W ap pran kou oubyen w ap bay kou? Èske w ap batay? Ann fè yon kout. M pral wè si w ap bay kou. Ann ale nan 2 Korentyen 10 le vèsè 4. Ann fè yon testay nan tèks sa pou m wè si legliz la ou nou ap bay kou oubyen si l ap pran kou. Ann al 2 Korentyen 10 le vèsè 4. 10 le vèsè 4. Li di konsa, Zam m ap sèvi nan batay m ap mennen an. Fon ti kanpe la, pas kiyès k ap pale la legliz La Union? Reponn mwen pi rapid, reponn mwen avèk vivasite. Si mwen al yon 2000 goud mande nou sa l ye la, n ap nan pran tan? Mande nou ki moun k ap pale, n ap mize dat nou nan 2 Oh, oh, sa k pase konsa? Hein? Apôtre Paul k ap pale. N'est-ce pas vrai? Ok, ou mèt kontinye. Zam m ap sèvi nan batay m ap mennen an, se pa menm zam ak moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. Men sa m pral renmen nan tèks la. Apot Pòl di, zam, bon kòmansman? Zam m ap sèvi nan batay m ap mennen an. Sa di pas Pòl konnen l nan batay. E pa sa? Pòl konsyan li nan batay. Se sa menm m te di talè, èske w konsyan w nan batay? Paske si Pòl ap pale de zam l ap itilize nan batay la, se paske Pòl konsyan li nan yon batay. Se sa fè premye bagay ke w dwe konsyan de li, fòk ou konsyan ou nan yon batay. Li te fini. Si w nan batay la fòk w gon zam. Ok. Se pa menm ak moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. Ou mèt pran 5 lan tou. Ou mèt li 5 lan tou. Zam mwen se zam ki gen pouvwa devan Bondye pou kraze tout gwo fò. M ap kraze tout pawòl eksplikasyon ki pa bon. Èske n tande? Vèsè 4 la. Vèsè 5 la. O wi, li 5. M ap kraze tout sa lezòm nan lògèy yo ap fè pou enpeche moun konn Bondye. M ap mare tout vye lide ki nan tèt lezòm, m ap fè yo vin obeyi Kris. Bondye beni w. Youn nan panik ke n genyen, anpil moun repete vèsè a lè y ap priye. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Lè yo nan konba, pwòp estrateji pa yo yo met deyò. Filozofi yo, ògèy yo, gwo kòlèt yo, lachè yo, pale mal yo, bouch yo. Gwo kòlèt yo wi. Pòl di zam sa yo, se pa zam chanèl. Èske nou la? Lè konba yo parèt anfas ou, kòman w trete yo menm? Ak filozofi w, ak gwo kòlèt ou, ak ògèy ou, kòman w trete l menm? Konbyen fwa ou jwenn. pwoblèm yo epi w mete w nan lapriyè menm? Kòman menm? Èske nou pa repete tèks la kòmsi nou repete pou repete men n pa janm antre anndan tèks la pou n konprann reyalite tèks la? Hein? Kòman w mennen l menm? Paske, kòman nou trete tèks la menm? Èske nou la? Paske Pòl di, zam sa yo se pa zam chanèl. Se pa kou pou kou. Se pa kou pou kou non. Se pa kou pou kou. M lanse w, ou lanse m tou. Èske nou la? Se yon batay espirityèl paske m konnen gon fòs ki kache dèyè sa k ap mennen an. Gen bagay yon moun fè, li pa fè l sèlman ak pwòp konviksyon l. Li gon fòs, yon fòs dyabolik ki kache dèyè sa l fè a. Paske Kris mete nou pou nou renmen, pou nou kolabore, pou nou viv ansanm. Si yon moun gen Sentespri, li fè pati kò de Jezi Kris, li pa kapab la pou l brize, pou l kraze. Lè w wè reyaksyon sa yo, kòman w reyaji menm? Avèk filozofi w? Kòm fanmi w, fanmi w konn abitye, se yon fanmi malelve, ou tou gen, ou tou gen metòd la. Epi ou deklannche tou. Epi apre sa, kon w vin la, les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Bondye beni nou. Sa vle di ke batay sa, se pa yon batay ou mennen ak pwòp fòs pa w. Èske nou la? Paske w gen yon sipò sirnatirèl ki soti danwo. Ou gen sa yo rele le discernement. Se sa yo rele le discernement. Sa di ou pa wè ak zye fizik la sèlman, men ou gen disèneman. Èske w la? Ou wè. Sa lachè pa ka wè, men w wè l. Sa lachè pa ka konprann, men ou menm ou konprann li. E anpil dè fwa, se nan pwòp fòs pa nou ki wè, ki fè nou pa ka mache ansanm. Se nan pwòp fòs pa nou, nou mete Sentespri sou kote, nou mete èd sirnatirèl la sou kote, epi n pran pwòp kouray pa nou ak gwo kòlèt nou. E Pòl di filozofi lèzòm, bon konprann lèzòm, pa kapab fè travay selès la. Èske nou la? An nou avanse toujou. Gen sa yo rele nan batay espirityèl, ann ale rapid, on moun ansanm avè m. Ann ale nan Danyèl chapitre 5. Ann kouri. Chapitre 5. Ou mèt li pou mwen sèlman vèsè 24 la rive nan 27 la. 5. Danyèl chapitre 5, vèsè 24 rive nan vèsè 27. Tan sa, on lòt moun kite 1 Wa 19 la pou nou. N ap bezwen de tèks sa yo. 24 a 27. Twouve nou lòt. Moun 1 Wa, èske moun 1 Wa jwenn? Se poutèt sa, Bondye voye tout men sa a ekri pawòl sa yo. Men, bout men sa a ekri pawòl sa yo. Nan 25 lan, li di, Men, sa ki ekri, konte, konte, peze, separe. Bondye beni w. La nan Danyèl chapitre 5, yo pale nou de wa Bèlchatza, ki te pitit wa Nebikadneza. La, nou p ap gen tan pou n ta fè tout lekti a. Se lakay ou pou w ta fè tout lekti a. Pou w ta wè, lòske wa Bèlchatza, li menm li reyini avèk tout ekip li yo, tout zanmi l yo, tout kòtèj li. Èske nou la? Paske nou konnen Izrayèl te anba kaptivite a Babilòn. Èske nou la? Kounye a, Bèlchatza li menm ki vin wa, kounye a gen yon pakèt bagay. Lòske yo te pran pèp la an kaptivite, yo te pran yon pakèt bagay ki te nan tanp, kote bagay yo te konn itilize. Kounye a, yo te pran yo, yo vin avè yo nan peyi yo, a Babilòn. Kounye a, sa k vin rive Bèlchatza gon lè, e m pa konn si se e misye santi l twò gwo nèg. Gon chalè k moute l. Ban m, ban m, ban m kenbe vokab sa. Gon chalè k moute l, epi misye voye chache tout veso yo te pran ann Izrayèl yo. Sa yo te konn fè sèvis pou Senyè a. Misye pran yo, kounye a misye fè vin avè yo, li fè zanmi l yo, fanm kay li yo, tout kòlèg li yo bwè ladan l. Gade, misye eksite le royaume de Dieu. A lenstan menm, a lenstan menm, misye wè yon bout ponyèt k ap ekri. Sa w wè sèvant la sot di la? Ki se konte, konte, peze. Èske nou la? Lòske bout ponyèt la ekri, misye, Labib di nou, lapawòl di nou nan lekti la, misye kòmanse ap tranble, misye pèdi ekilib li. Misye ap fremi, misye ap santi fredi san l pa nan mwa desanm. Paske lame syèl la li eksite ak sa misye fè a, ak dezòd li fè a. Ebyen, lòske misye li menm, li kòmanse ap santi l konsa, misye vin wè ponyèt la ap ekri a. Men sa k ap pase misye a, l ap pase misye li menm k ap viv sa l ap pase a. Lòt moun ki nan antouraj li yo pa viv. Yo pa wè. Èske nou la? Misye menm kote a, misye tèlman. santi bagay la enposib, li pa ka fin konprann li. Li nan yon dimansyon ki depase l. Labib di nou gon tristès anvayi misye, misye vin gen pwoblèm, li santi l toumante a lenstan menm. Li voye chache tout òm yo, tout nèg ki konn li zetwal, tout nèg ki gen kapasite, tout majisyen, tout nèg sa yo ki te la. Li voye chache tout pou yo kapab vin esplike l kisa l wè a. Men pa gen youn ki te gen kapasite pou yo rive li. E l bay anpil sa l ap ofri moun ki ta esplike l li pa gen moun. Epi menm kote a, Labib di nou chanm nan boulvèse, gen pwoblèm, gen panik, paske wa, alepòk, lè yo pale w de yon wa, lè yo pale w de yon wa, alepòk, menm pale wa ap pale l fè yon erè, e kòmsi erè wa a fè a ou tou antre l nan ekriti a wi, tèlman ou pa ka korije wa a. Si wa t ap di la yon kote l di le, ki dwa ou. Oh, ki dwa w pou fè yon bagay konsa? Tèlman m montre w, misye li menm lè l fache, sa di se tout moun ki gen pwoblèm. Pa gen nan mesye yo kapab esplike misye sa l wè a. Men Labib di nou konsa, an menm tan misye fache a, yo vin raple yo te gen Dànyèl. Èske nou la? Dànyèl ki gen Lespri de Dye. Dànyèl ki gen disèneman. Dànyèl ki mache pa Lespri. Dànyèl ki antre anndan sali a. Èske nou la? Dànyèl ki nan kò Kris la ki rete ap manifeste anba pouvwa Sentespri. Sa di, sa mesye yo pa ka wè, men Dànyèl ka wè. Epi menm kote a yo fè apèl a Dànyèl. Yo di nou lòske Dànyèl vini, misye gentan bay Dànyèl, men kisa m ap ofri w, men kisa m ap ba ou si toutfwa w esplike m sa m sot wè a. Dànyèl di, tout sa w pral ban mwen yo, ou mèt kenbe yo pou ou. Epi Dànyèl kòmanse ale nan papa misye. Li di, Nebikadneza ki te papa w, se te yon wa Bondye te ba l anpil posibilite. Li te bay moun li vle viv, li te tiye sa l vle, li te domine peyi l vle, li te gran, li te gen anpil kapasite. Men Nebikadneza te rive yon lè, ògèy te pran tèt li, Dye te voye l al manje zèb nan raje, al bat siren. Èske nou la? Paske ògèy te pote l ale. Paske depi nan syèl la, yo di nou konsa, Lisifè, ki te youn nan towo ki t ap patwone anlè a, ebyen ògèy te pase pran l. E ògèy se yon kansè ke l ye. E misye distribiye anyè ògèy. E ògèy ki rann nou pa ka kolabore. Ògèy rann nou pa ka avanse. Ògèy rann moun pa ka renmen moun. Ògèy rann moun pa ka obeyi devan moun. Paske ògèy se yon viris satanik ke l ye. Èske nou la? Enben, li di Nebikadneza, lòske l te ògeye, Dye te pran l, li koube l. Li di Bèlchatza, enben, jodi a, ou menm, ou vin wa nan plas papa w. Sa k vin pase? Pandan w wa nan plas papa w la, ou rive nan yon degre tou. Foli frekan w lan, li moute twò wo. E la a, ponyèt sa w wè la a, ki ekri konte, konte, ki ekri peze, peze, Dye voye di w, Li mete w nan balans la. Gon bagay ki pral pèse la. Gon bagay ki pral pèse la. Dye mete w nan balans lan. Lè yo mete w nan balans lan, ou pa peze pandan tout tan w fè a. M ap tire kesyon pa m nan, kòman w ye nan balans espirityèl la mon frè, ma sè? Èske w peze? Pandan tout tan misye fè a, se vre w gen dizan legliz, ma sè, èske w peze? Kòman balans spirituel ou ye maten an? Si Dye ta pase balans lan, kòman ou ye ma sè? Anpil tan wè 4 pèseverans, kòman ou ye? Kisa w peze nan pèz la? 15 ans legliz toujou ògeye, 10 ans legliz toujou ògeye, men ou pase nan tout kaye, ou pa janm chanje, ou pa janm grandi. E m di w sa, si w ta gon timoun li fè 5 an li ret menm wotè li ye a, ou panike. Ou panike, w ap kouri nan mezi lopital, w ap vwayaje, paske tèt ou cho, men timoun nan gen 10 an li pa grandi. Men ma sè, tann dat Kris rele w nan kòl la, kòman w ye? La balance spirituelle, Belshazzar pa peze nan balans lan. Paske le combat spirituel, li gen sa yo rele la balance spirituelle. Paske Dieu ou tande Dieu d'amour an son Dieu de justice ke li ye. Dieu jis. Dieu tèlman jis, Dieu pran pèp Izrayèl la an Ejip, l ap fè wout avè pèp Izrayèl la. Izrayèl rive yon kote, Dieu fann yon lanmè ba l pase, lè y ap esplike w ki pwofondè lanmè sa, wòch ki te ka anba l, Dieu kraze tout pou l bay pèp la pase. Men pèp la rive pi devan, pèp la toujou nan rebelyon. Dye di Moyiz, Men 10 kòmandman sa a, al bay pèp ou a, pou di pèp la men kiyès mwen ye, men karaktè m, men kiyès mwen ye. Se poutèt sa Dye bay lalwa a, pou yo te kapab konprann karaktè de Dye. Jounen jodi a, lagras tounen lalwa. Menm jan nou wè lalwa t ap peze moun yo, jan nou wè levanjil la ye kounye a, yon levanjil chifonnen, yon levanjil pachiman, yon levanjil tèt chaje, yon levanjil anemi, moun san fòs. Se lachè k ap mennen moun legliz. Moun yo tounen an esklavaj ankò. Moun yo tounen an esklavaj. Paske wi, yo pa fè anyen pou yo sove. Pandan yo pa fè anyen pou yo sove a, sakrifis a Gòlgota a, yo pilonnen l, yo mache sou li jan yo vle. Wa pa peze nan balans lan. Maten an, se kòman lavi w ye nan balans espirityèl la. Anvan n pran balans lan, gon bagay m vle touche avè w ankò. Ann ale nan 1 Wa, chapit, ann ale nan 1 Wa 19, vèsè 14 la. Eli reponn. Eli reponn. Seyè. Seyè. Bondye ki gen tout pouvwa a. Mwen renmen ou anpil. Mwen renmen w anpil. Mwen pa ka wè sa pèp Izrayèl la ap fè w la. Mwen pa ka wè sa pèp la ap fè w. Li pa kenbe kontra li te pase avè w la. Alelouya! Li kraze lotèl ou yo. Li touye tout pwofèt ou yo. Se mwen menm sèl ki rete. Men y ap chache touye m. Bondye beni w. Paske Labib rakonte nou nan 1 Wa sa a, gen sa yo rele wa Akab. Lòske Akab al marye avèk Jezabèl, Jezabèl se te pitit Èlbaal. Èske nou la? Moun sa yo se fo dye yo te konn adore. Ebyen, Akab vin marye avèk Jezabèl, li lage pèp Izrayèl nan adore vye fo dye sa yo tou. Lòske Izrayèl tonbe nan fo dye sa yo, yo di otèl ki sou tèt Izrayèl la, otèl la vin kowonpi. Dye pa ka jwenn pèp li a. Èske nou la? E la, lòske Dye pa ka jwenn pèp li a, nan 1 Wa 18, m pa bezwen esplike w istwa, w konn sa k te pase. Pwofèt Eli anfas 450 pwofèt Baal e 400 pwofèt Atasti. Èske nou la? Ki sa k te pase? Te gen yon otèl ki te fèt. E mesye yo, fo dye yo a pa t gen kapasite devan le vrè Dye kreyatè pou l te reponn a lofrann. Ebyen, le Dye ki wè, le Dye ki gen men k ka touche, le vrè Dye, li reponn a Eli nan otèl la. E la, w ap pral wè pi devan, Eli vin ap plenn Sòl. Poukisa l ap plenn Sòl? Gon bagay Eli di ki fè m mal. Eli di konsa, Mwen pa ka wè sa pèp la ap fè w. Pèp la pa kenbe alyans li te kenbe avè w la. Poukisa? Jounen jodi a, anndan legliz se konsa. Yon pòsyon vle avanse, yon lòt pòsyon kenbe bato a, l ap prale. Vin tonbe de kan. Sa a vle ale, sa a prale tounen. Sa a prale, sa a prale tounen. Paske wayòm tenèb la, malgre yo anndan legliz, li toujou gen posiblite sou yon kategori de moun. Gon pakèt moun ki legliz, yo p ap mache selon Lespri. Paske moun ki mache selon Lespri, tande sa m pral di w la. Legliz la est le corps de Jésus, Jésus est la tête de son église. Sa di si legliz la se kò Jezi, Jezi se tèt legliz la, ki moun ki ka di m konsa ou pa renmen legliz, ou pa vle kolabore, ou pa vle kolabore nan legliz epi w renmen Jezi? Ou chire w pa koud. Bon legliz se kò Jezi. Ki moun la yo ka envite w kote w ale kite tèt ou? Ki moun ki ka al ak tèt li kite kò l? Bon legliz la se kò Kris li ye, pou renmen Kris ou pa renmen legliz ou? Nou renmen Kris epi n ap neglije al legliz. Nou renmen Kris, nou pa vle fè levanjil, nou pa vle kolabore. Ou pa renmen Jezi vre ma sè. Paske tout fwa, tout sa w fè legliz, se kò Jezi ou fè mal. Èske nou la? Paske nou enkonsyan, nou pa fòme vre. Anpil nan nou, nou vin nan wayòm nan, nou vin legliz se vre, nou gen kat, nou gen bib, men nou pa enstwi. Se sa k fè jounen jodi a, ou wè dèfwa, moun nan fè menm konbyen ane legliz, yon nèg k ale nan masonlòj, k al nan vye bagay bòkò, tout vye bagay, de twa ane l grandi, li konn yon pakèt bagay dans le monde mystique. Men dans la spiritualité, yon manm legliz, menm yon bon priyè a fòs, menm yon bon priyè l pa ka fè. Li anemi, li san fòs, li gen 50 an legliz. Pou sa w konnen? Li pa grandi dans la spiritualité. Li pa konprann kòman mond li an fonksyone. Li pa konprann la croissance spirituelle ke l dwe devlope, ke l dwe grandi. Èske nou la? Li enkonsyan. Ki kote m vle ale avè w dans la balance spirituelle? Mon frère, ma soeur, youn nan bagay ou bezwen konsyan pou li, Dieu, li fonksyone avèk la balance spirituelle. Ou wè zèv w ap fè jounen jodi a, ou wè fason w ap viv, se li menm ki rann ou peze dans le monde spirituel. Èske n tande? Ou ka gen 50 an legliz, ou ka gen konba ane legliz, nenpòt ti espedisyon, nenpòt sa yo fè dèyè w manje w ou nale. Paske w pa peze. Lè pou kanpe, lè pou reziste kont sa yo, se pèz ou dans le monde spirituel ki pral reponn pou ou. Anpil moun legliz lè yo di w wi, apre sa wi a tounen uit, ma soeur, mon frère, bouch ou pa beni, ou pa ka, gade ou pa gen anyen ou ka pwoklame k ap reyèl, paske bouch ou ap bay manti, yon tiyo pa ka bay de dlo. Ou pa peze, lè w di yon bagay satan ri w, paske dans la balance spirituelle ou pa gen pèz. Gad moun ki bò kote l la. Di kòman w santi w ye nan pèz Bondye a. Di èske w peze? Ki pèz ou? Ki pèz ou? Kisa w peze? Kisa w peze? Ou pa yon fanm de priyè, ou pa yon òm de priyè. Y ap fòse w jene, fòse w al nan vèy de nwi. Ou pa p li Labib. Ou pa gen otorite, paske lè yo pale nou de la Bib, lòske mesye yo pitit Seva yo, yo pran sèvyèt apotre Pòl, yo pran mouchwa Pòl, yo tande Pòl ap geri, Pòl ap sesi, yo parèt devan movèzespri, yo di o non de Jezi, pi Pòl la. Alèz, ou konn demon di yo, m konn Pòl, m konn Jezi, e ou sa w ye? Paske dans le monde spirituel, la Bible dit celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Celui qui demeure, moun ki demere dans la présence de Dieu. Se yo wi ki jwenn opòtinite sa. Moun ki swaf la konsekrasyon, moun yo pa fòse priye, moun yo pa fòse adore. Moun nan vin legliz adorasyon tèt pati, li chita, li pa poum, li pa prèt, gade, gade. Ale la menm, ale la. Ale la. Ale la. Sa se pa sans ou David gade, David ap danse, David fou pou Bondye. Ou menm, gade pou kote Bondye pran w, pou kote l mete w. Si yo pa fòse w, yo pa dolote w, ou pa kapab. Ki mòd levanjil sa? Ki mòd levanjil sa? Ki mòd levanjil sa? Ki pèz ou? Kisa w peze dans le monde spirituel? Kisa w peze? Ki pèz ou? Dye di atravè lapawòl, li di lè m modi yon moun, lè m modi yon moun, m modi l jiska menm katriyèm jenerasyon. Lè m beni yon moun, m beni l jiska katriyèm jenerasyon. Zèv ou, sa w ap fè jodi a, ki byen, fason w ye nan Bondye, ou rann yon benediksyon pou tout menm pitit pitit ou. Tenten, betiz w ap komèt, ou modi yo tou. Ou modi yo tou. Paske lemonn espirityèl li pa fonksyone jan nou konprann nan. Paske tout enstitisyon sosyal yo, yo gen prensip. Tout gon jan yo fonksyone. Ou wè timoun nan nan yon ti kou pwofesyonèl 3 mwa, lè l vini, li vini ak yon pakèt konpetans, li vini ofri w men sa l sot aprann. Men moun nan fè yon pakèt tan legliz, li pa kwase. Li di w sove, l sove nèt. Ou manti. Paske moun ki sove, li domine pa Sentespri. Moun ki sove, li mache selon Lespri. Moun ki sove, li plen de Lespri. Moun ki sove, Lespri gide l. Sove pwouve! Sove pa kache. Pa gen moun ki ka pran lafimen, l ap peze l nan men l, l ap sere l. Ki moun ki ka sere lafimen? W ap sere l nan plamon pou l pa parèt. L ap vole. Ou s on tchalatan, y ap wè w s on tchalatan. Ou s on blofè, y ap wè w s on blofè. Ou s on magouyèz, y ap wè w s on magouyèz. Li pwouve. Pa gen kache ladan l. Le temps révèle le vrai nature des hommes. Sa w ye a l ap pwouve. Ou mèt kouvè l, ou mèt kache l. L ap pwouve. Èske nou la? L ap pwouve, paske vrè nati nou, se li menm ki revele kiyès nou ye. Maten an, se ki pèz ou nan levanjil? Maten an, se ki pèz ou anndan sali a? Maten an, ki pèz ou? Sa w peze? Maten an, èske lòske yo bare w non move, èske lòske yo site non w kote w pa ta konprann, èske pèz ou ka pale pou ou? Èske si yo site non w kote w pa ka ale, èske w gon pèz dan lemonn espirityèl k ap parèt pou pwouve w peze? Kisa w peze menm? Kòman w ye? On levanjil fòse, on levanjil krapo, on levanjil moun ap pouse moun, on levanjil bourad. Èske nou la? Levanjil la pa ka konsa. Paske nou nan batay espirityèl. Nou gon enemi ki di l ap atake nou jiska la pòt di syèl. Nou gon enemi ki pa vle nou sove. Nou gon enemi ki danje. Nou gon enemi ki brital. Nou gon enemi ki sovaj. Se sa k fè nou menm tou, nou bezwen kòm dè chanpyon, kòm dè ganyan, pou nou kanpe kòm dè Timote, kòm apot Pòl, kòm Mari, pou nou kanpe kòm Jedeyon, kòm dè fanm dyanm, kòm dè zòm dyanm. Pou nou renmen lapriyè, pou nou gen pouse pou lapriyè, paske Labib di lapriyè san sèks. Paske lapriyè se yon zam sirnatirèl ki rive kote w pa ta panse. Pa kite moun fòse w priye, pa kite moun fòse w pèsevere, pa fè levanjil sou lafòm. Fè levanjil pou kote Bondye pran w. Fè levanjil paske w pral viv nan Nouvèl Jerizalèm nan. Fè levanjil paske w fè pati kò de Jezi. Pran responsabilite w paske w pa ka renmen tèt Jezi pou w pa renmen kò Jezi. Que Dieu vous bénisse.